welcome back to my channel. So today, I'm gonna show you how you can make Haitian seafood bouillon. Okay, okay. So, jodi a m ap montre nou kòman pou nou prepare yon ti bouyon byen fasil. Bouyon sa ap gen krab, l ap gen shrimp, l ap gen tout ti bagay ladan l. Bouyon fruits de mer. Ok? So, tout moun k ap gade ti videyo sa kounya, si w poko abòne sou chanèl lan, kisa w ap tann pou w pa abòne? Abòne kounya. M ap ba w yon ti tan pou w abòne. Abòne, like videyo a, pataje l a zanmi w, avèk fanmi w, nou p ap regrèt. N ap jwenn plis videyo. Lè w abòne, sonje peze ti bouton notifikasyon an pou lè m lage yon videyo pou YouTube ka toujou notifye w, pou l di w ke m lage yon videyo. So, rete branche, nou pral wè tout sa m ap prepare pou m mete nan bouyon. Ok? Tchaw! Ok guys, kounya sa se bagay mwen pral fè bouyon yo, engredyan yo mwen pral montre nou avèk tout sa m ap mete nan bouyon. Sa se yon ti bòy, m gentan prepare yon ti bòy, ok. Nou konnen kòman yo fè bòy deja, e sa k fè lè m t ap fè l, m pa montre nou l pou, jis pou videyo a pa twò long, ok. Sa se pòmdetè m ap mete ladann nan, m ap mete 4 pòmdetè, m ap mete 2 kawòt, m ap mete 3 patat ladann, epi m ap mete 3 bannann tou ladann, ok. M ap ajoute ladann. Apre sa, m ap ajoute yon ti yanm. Sa se kreson an. Sa se spinach lan. M gentan netwaye spinach lan. M rache spinach lan deja, ok. Sa se yon ti poud adobo. Sa se jiwòf, poud jiwòf. Mwen, lè kòmsi se bagay likid sa yo m ap fè, m pa renmen sèvi avèk jiwòf an gren an pou li pa, lè m pike l nan piman pou l pa pèdi nan bouyon an. Nou konprann sa m vle di nou an. Apre sa, sa se yon ti black pepper m ap mete ladann, ok. Apre, m ap mete yon magi. Yon sèl magi m ap use. M pa manje anpil magi. Si ou menm ou manje anpil magi, ou ka mete plis, sa se chwa pa w, ok. So, kounya, guys, m ap montre nou kisa m ap mete nan bouyon an kòm vyann. Sa se shrimp lan. Mwen deja netwaye yo deja, li nan epis. M pa montre nou lè m ap netwaye, jis pou videyo a pa twò long. Nou konn kòman yo netwaye yo deja. Si nou pa konnen, kite yon comment, di m lè sa m ap fè yon videyo espesyalman bagay sa yo pou m vin pwòpte yo devan nou. Ok? Apre sa, sa se krab, pye krab. Se la avè l m ap mete nan bouyon an. Ok? Sa se yon ti pèsi m gentan mare ansanm avèk ten. Pèsi sa e jis pou m mete nan bouyon an, paske nan epis la m mete poud pèsi deja, m mete tout bagay deja, ok? So, rete branche, like videyo a, please guys, pou n ka fè kè m kontan lè n like videyo a, sa fè m plezi anpil, and subscribe, pataje l avèk zanmi nou, nou p ap regrèt, n ap jwenn plis videyo, ok? So, nou pral kòmanse ti videyo a ansanm. Nou pral fè ti bouyon ansanm. Sa se nan bonm sa m ap mete bouyon an, ok. Mwen gentan mete dlo m, m gentan mete dlo m, dlo a sou dife deja. Kounya m ap ajoute sa, m ap ajoute pèsi an bouyi ladann. Ok, so, pandan pèsi an, m ap ajoute pèsi an bouyi ladann. An menm tan, sa se epis. Haitian epis. M ap mete epis bouyi tou. Mete 2, m ap ajoute 2. Mete l bouyi. Apre, lè l fin bouyi, m pral ajoute fèy yo. Ok? So, swiv tout videyo a, nou p ap regrèt. Ok guys, kounya la menm, dlo m te mete pou bouyon an gentan bouyi. Nou wè jan pèsi an detenn ladann. Ok. Kounya la, m ap ajoute spinach la ansanm avèk kawòt lan ladann. Ok. Pou yo bouyi. Lè m ap fè bouyon, mwen mete anpil fèy ladann. Ok. M poko mete kreson an non. Kreson an se lè bouyon an prèske bon, m ap ajoute kreson. M pa vle kreson an twò kraze. Ok. Kite fèy yo bouyi. Lè fèy yo fin byen bouyi, m ap ajoute viv yo. Ok, kounya m ap limen fou an pou mwen mete seafood lan bouyi. Ok. Pandan se tan, m ap ajoute. Yon ti poud adobo. Pa anpil, nou konnen m pa t met magi, e sa k fè m mete poud adobo a. And then, m ap ajoute yon ti jiwòf, pa anpil jiwòf. Tou mete l bouyi avè l pou tou ba l gou. Sa se black pepper a. M ap mete yon ti black pepper. Tou piti, ok? So, kounye a, mete l bouyi. N ap wè nan yon ti moman, swiv videyo a. Guys, kounye a la men fèy la mwen te mete bouyi an. Li bouyi, m pral ajoute viv yo. But before m ajoute viv yo, sa se yon ti green pepper m te gentan rache. M mete l ladan, piman dous. Ok. Kounye a la, sa se viv yo, m ap mete yo. Yanm nan, m ap ajoute yanm nan kounye a la. Sa se green plantain nan, bannann nan. M ap ajoute li. Kounye a, gade tout videyo a pou nou wè kòman bouyon an sòti. Ok. M ap met tout ansanm. Tout ap bon ansanm, ok. Sa se pòmdetè. Pòmdetè yo, m ap ajoute yo kounye a. Ok. Sa se patat lan, m ap ajoute patat lan kounye a. Ok. Kounye a, m potko mete sèl ladan, m ap ajoute yon ti sèl tou piti. Pa anpil sèl. M pa manje anpil sèl. Si w vle ou menm ou ka mete plis, ok. Kounye a, pandan se tan, m ap ajoute magi an, m ap tou mete magi an kwit ladan. Ok. Kounye a, m met magi an, m ap kouvri l. Rete swiv videyo a, n ap wè nan yon ti moman. Guys, pandan bouyon an ap bon la, kounye a la m ap ajoute bòy yo. Ti bòy m te fè yo. M pa fè anpil bòy. M pa fè gwo bòy tou, ok? Si w renmen bòy pa w yo pi gwo, w ka fè l pi gwo, ok? Se pa yon pwoblèm. Pandan w ap gade videyo sa, pa bliye like videyo a. Kite yon comment pou mwen anba. M ap reponn nou. Di m sa nou panse. Ok. Pataje videyo a. Rete branche. Seafood la gentan bon la li menm. Kounye a se bòy la m ap mete. Apre sa m ap ajoute l. Rete nan yon ti moman. N ap wè. Sant bouyon ap pete tounen m la. Ok. Swiv tout videyo a. Mwen fin ajoute bòy lan, guys. Kounye a sa m pral fè la. Mwen pral ajoute bè a. Ok. M mete yon bon ti mòso bè ladan. Ok. Mwen fin ajoute bè a. Kounye a sa m pral fè, m pral ajoute kreson an, paske m potko mete kreson an non. M pa t vle pou li twò kraze. Ou konprann? Lè m ap fè bouyon, m renmen pou kreson an rete tou bèl ladan l, ok? M pa renmen lè kreson an tounen labouyi an nan bouyon. Ok? Rete branche, swiv videyo a, n ap wè nan yon ti moman lè m pral ajoute seafood la. Guys, men bouyon an, bouyon an ap pete plafon la, li santi bon, li gou. Talè nou pral wè lè m sèvi li, ok. Pa bliye guys, please don't forget to subscribe, like and share, ok. Rete branche. Guys, bouyon an pare. M ap envite nou vin bwè bouyon pa nou, men kòman bouyon an sòti. Sa se kawòt, sa se kawòt lan, sa se shrimp lan, ok. And then sa se krab la. So m pral montre nou tout lòt sa m te mete nan bouyon yo. Tout rete mòso. Ok, sa se pa m nan. M jis vle fè nou wè kòman tout bagay ye. Ok. Sa se patat lan. Nou wè li pa kraze. Malgre m te mete yo ansanm. Sa se yanm nan. Sa se bòy lan. Nou wè li. Ok. So m pral bwè bouyon an. Ou menm ki t ap gade ti videyo sa, m ap di w yon gran mèsi paske ou pran tout tan w pou gade tout videyo a. Ok, pataje l avèk yon fanmi w ansanm avèk yon zanmi w. Pandan se tan, ban m goute, m pa ka tann pou m. Good. Ok. Pataje videyo sa avèk zanmi w ansanm avèk fanmi w. N ap wè nan yon lòt ti videyo trè byento. Bye. See you soon, guys. Bye. Enjoy.